Kite m di Seyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun nan mèsi ak tout nanm mwen. Mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Li padone tout peche m yo, li geri tout maladi m yo. Li wete m nan bouch twou a, li beni m, li fè m wè jan li renmen m, jan li gen pitye pou mwen. Se sou grenn pawòl sa yo ou twouve nan Som 103. M salye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la e ou menm ki poko abòne, sa w ap tann pou w abòne ansanm avèk mwen. Pandan w ap gade videyo sa menm, m swete w gade a goch telefòn nan, w ap wè Inscrivez-se oubyen abòne, w ap peze sou li, aprè sa w ap wè yon ti klòch, w ap peze sou ti klòch la, w ap wè 3 opsyon, pèsonalize, w ap mete l sou tout. Chak fwa m poste yon nouvo videyo, w ap kapab notifye pou w kapab gade l ansanm avè m. Ebyen, jodi a m pa vin fè yon gran rale paske nou wè se mwen menm sèl ki nan kay la jodi a, nou pa wè mesye Philippe, sa vle di m jis pase pou yon bi byen detèmine. Rezon ki fè m pase jodi a, m vin pote ti kout videyo sa pou nou, se jis yon remèsiman. Paske menm Bondye renmen moun ki genyen rekonesans, li renmen lè l fè yon bagay pou ou, ou tounen an retou ou vin di l mèsi. Menm jan 12 jèn gason ki te gen lalèp yo, lè l te geri yo, se yon sèl ki te sonje retounen vin di l mèsi, lòt 11 yo, sa k t al wè madanm, sa k t al wè fanmi yo te bliye si se Bondye ki te fè sa pou yo, ebyen se sa k fè mwen menm. Gen yon pwovèb ayisyen ki di depi pa gen larekonesans fò gen repwòch. Se paske m pa ta vle jwenn repwòch ki fè jodi an m pote videyo sa pou nou, se jis yon remèsiman. Paske m gen kèlke mwa depi m t ap bat pou m atenn objektif mwen, jis pou m rive a 1000 abòne. Chak m kòmanse rive, m rive 800, mesye a desann mwen 700, m rive 900, li desann mwen 800, m rive 1000, li desann mwen 900. Men m gen moun ki te kanpe ansanm avè m ki nan laganach epitou m te gen detèminasyon. Se sa k fè m ap di lòt moun yo k ap fè echanj abòne menm jan ansanm avè m ki poko atenn objektif yo, ki poko rive nan 1000. Chak moun ou wè k ap fè echanj abòne gen objektif pou yo ta rive nan 1000 abòne, pou yo ta wè yo yon jou, yon bon jou yo leve epi yo wè yo rive nan 1000 abòne. Ebyen, fòk ou gen anpil pasyans, fòk ou gen anpil detèminasyon, fòk ou gen anpil volonte. Paske pafwa m konn rete menm dlo sot nan je m, tèlman yo pran abòne yo pa 50, pa 40. M konn vle dekouraje men m te gen moun tankou Stéphanie, mèsi anpil sista cheri m nan, se pou Bondye beni w. Samy and Mama family, se pou Bondye beni w cheri m. Lè m konn vle dekouraje ou toujou di m pa dekouraje, toujou rete motive m ap rive kanmenm. Rodrigue, se pou Bondye beni w cheri m nan. Nou ede m anpil. Wid, se pou Bondye beni w. Oh, si m ta pran site non moun. Tonton m Magaren ki ede m anpil, li fè videyo pou mwen, jis pou m kapab atire moun, pou m kapab atenn objektif mwen sou chanèl la. M di nou mèsi anpil. Si m ta pran site non moun Naomi Cius, se pou Bondye beni w sista. Gen anpil moun m bliye. Se pa paske m bliye yo vrèman, se tèlman moun ki ede m yo anpil. Yo anpil m pa ka sonje tout nan tèt mwen. Men depi se yon moun ki te kontribye pou chanèl sa te rive 1000 abòne, m swete Bondye beni w, m swete Bondye beni fanmiy ou. Paske Bondye pa gen anyen li pa ka fè. M di mari m mèsi paske pafwa menm lè l fatige, depi m envite l pou l fè yon ti challenge ansanm avè m, li toujou pa dekouraje, li toujou kanpe ansanm avè m. M di l mèsi pou sa. Travay la poko fini. M fin gen 1000 abòne a kounye a m poko gen lè a pou m monetize. Ebyen cheri m yo, moun ki abòne ansanm avè m yo, sa n ap fè pou mwen? Toujou gade videyo yo lè m lage yo. Lè m lage videyo, lè ou gade yo, sa vle di ou ede m ansanm avèk lè a. Lè sa li, m ap. avanse plis, pou m kapab monetize, e m ap pote plis plezi pou nou sou chanèl la, pou nou kapab ankouraje ansanm avè m. Sa vle di toujou kontinye ede m, toujou kontinye ban m bakòp. Sa vle di lè nou ban m bakòp la, nou p ap jwenn anyen nan men m, nou p ap jwenn okenn rekonpans nan men m, paske mwen menm antanke yon lòm pechè, m pa ka rekonpanse moun. Men Dye de linivè a li menm li kapab rekonpanse w, li kapab beni w. Menm lè gen anpil Ayisyen ki toujou ap atann benediksyon, se yon gwo kay benediksyon, se anpil lajan benediksyon, se yon vwayaj benediksyon. Benediksyon pa sèl bagay sa yo. Lè ou gen sante ou se yon moun beni. Lè ou yon moun ou pase yon ane gade yon maladi ki fè yon ravaj la, ou pa janm malad, ou nan peyi kote moun ap tonbe mouri, ou menm Bondye pwoteje w. Se yon benediksyon li ye. Sa vle di m di mèsi, mil mèsi a chak moun ki te kanpe ansanm avèk mwen, ki fè chanèl la rive a 1000 abòne a. M di nou mèsi pou sa. Travay la poko fini, n ap kontinye travay, n ap kontinye motive paske nou konnen depi nou gen motivasyon, pa gen anyen nou pa ka fè. Ebyen kontinye ede m gade videyo yo, sa vle di se pa mwen menm sèl ki pou gade yo lè m lage yo, kontinye ede m gade videyo yo, afen ke konnya lè a kapab akonpli epi chanèl la va monetize. M di nou chak yon gran mèsi. M gen frè m tou ki konn kanpe ansanm avè m depi m lage videyo yo toujou vin sipòte m. Sista Yveline, m di nou mèsi anpil. Mèsi chak grenn moun ki kontribye, ki fè chanèl la rive 100 000 abòne jodi an. M di nou mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou, ke Bondye gade nou. N ap wè nan yon lòt videyo dimanch si Dye ve. M ap fè tout sa k depann de mwen, m ap pote yon bèl challenge pou nou, pou nou kapab amize nou. N ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi.